San karaktè, nenpòt moun ka achte w e osi pou yon ti kal monnen. San karaktè, ou pa gen anyen ki ka kenbe w. Sa vle di ou pa gen oken dlo ki ka konekte w avèk ou menm. San karaktè, anyen w pa ye. Nan epizòd sa m pral esplike w un peu de karaktè. So, avan m kòmanse m vle raple w ke filozofi m se si w t ap jwe nan maten, it's ok. Men kounye a se aprè midi li ye, depeche w paske tan pèdi pa ranplase, se ak sa ou rete a ou ka avanse. Gen de bagay ke karaktè kontwole. Se ki de bagay yo ye? Premyèman, li kontwole mantal. Dezyèmman, li kontwole moral. Mwen vle kòmanse avèk mantal la. Pou m kòmanse, m vle fè w konnen ke lè karaktè kontwole mantal ou, se lè ke li fè w pa chanje pou nenpòt bagay. Sa vle di w toujou rete konekte ak moun ou ye a. Sa vle di w toujou rete true avèk tèt ou. Se sa fè Bondye, ou kapab chwazi, ou ka di konsa, Bondye se yon nèg ki gen anpil karaktè. Se yon gran mèt ki gen pakèt karaktè. Nou kapab korije m. Sa vle di ke Bondye pa chanje pou opinyon w. Ou renmen l, ou pa renmen l, li still rete Bondye, li still rete moun li ye a. Dezyèmman, karaktè enfliyanse moun ou ye a. Lè w gen karaktè, ou enfliyanse whatever moun ki vin bò kote w la. Sa vle di otomatikman moun nan gentan wè karaktè nan ou menm. Twazyèm bagay, karaktè toujou kontwole tout move ou, sa vle di fason w vire, fason w pale, fason ke ou resevwa moun ki bò kote w la. Pou m close, mwen vle fè w konnen ke karaktè se yon desizyon, se pa yon bagay ki vini otomatik. Se sa fè w kapab wè gen yon pakèt moun ki pa gen karaktè. Nou ka pran egzanp de politisyen w gen Ayiti yo, de yon pakèt nan atis yo tou, yo pa gen karaktè. Yo chanje mantalite yo pou nenpòt bagay, yo chanje vizaj yo, yo bliye vizaj yo, yo chanje tèt yo, sa vle di yo chanje mantal yo pou nenpòt bagay, pou lajan, pou fame, pou plizyè bagay. Se sa fè w wè yon pakèt ladan yo pa gen karaktè. Karaktè pa vini konsa, karaktè se chwazi w chwazi karaktè. Se yon desizyon w pran, se yon prensip ou swiv pou kenbe karaktè. Dezyèmman, m vle pale de karaktè moral la. Karaktè moral la se li menm ki ba w abilite pou kanpe pou sa k vrè, pou sa k bon. Dezyèmman, karaktè moral la ba w abilite pou kanpe pou sa k gen bezwen w nan moman an. Sa vle di, pou sa k san fòs, li ba w aksè pou kanpe pou sa k san fòs. Se pa pou pran avantaj sou sa k pa gen fòs. Twazyèmman, li ba w abilite pou kanpe pou rèv ou, sa vle di pou sa w anbisye, pou sa w gen bezwen ye nan vi w. Sa vle di menm lè lòt pale, menm lè lòt ap radote, ou kanpe, ou rete pozitif avèk rèv ou, avèk sa w gen bezwen pou w ye a. Se sa ki bay nesans avèk karaktè moral la. Pou m close dezyèm pwen an, nou souvan wè moun yo, lè yon moun pale de karaktè, yo pran l senp. Men karaktè plis ke sa. Karaktè gen dwa senp pou di, men li vrèman difisil pou obeyi l, pou swiv li, pou swiv tout sa ke ou gen bezwen pou s on moun, pou s on òm oubyen yon dam de karaktè. Karaktè se yon baz ki kenbe sa w ye a, sa w ye jodi a e sa w pral ye nan fiti. Mwen ankouraje w, kenbe karaktè kòm fòs ou. Kwè nan karaktè. Paske nan moman ke n ap viv la la, se karaktè ki ka kenbe w, ki ka fè w vrèman kwè vre ke Bondye egziste, oubyen tou sa w ap fè a, li itil yon bagay. E ou pa fè l pou ryen. So, kenbe karaktè wo, kwè nan karaktè. M vle nou fè yon senp ti bagay pou mwen. Si nou kwè vrèman vre sa m di yo enpòtan, ale, subscribe, an bon kreyòl, abòne w a chanèl la. Epi like, kite yon kòmant si w bezwen plis enfòmasyon de sa m fè yo. N a wè ankò pou yon pwochèn fwa. Bye bye.